Bonjou, bonswa tout moun k ap gade nou nan moman sa a. Kòman nou ye? Jodi a nou vin pote yon kokennchenn nouvèl pou ou. Kisa l ye? Nou pral pale de mizik. A, m panse ke anpil nan nou k ap gade nou nan moman sa a, nou ta renmen konnen plis bagay sou mizik. Nou ta renmen konnen mizik, kisa l gen ladan l. Enben, jodi a, nou kontan pote yon kokennchenn emisyon pou ou ki se Mizik se lavi. Mizik se lavi. Nou la jodi a pou n kapab esplike nou yon pakèt bagay ke w dwe konnen sou kòman w ka itilize mizik pou viv. Èske nou konnen mizik se siksè li ye pou anpil moun? Anpil atis nou konnen jodi a, se pratikman moun ki pa t gen fanmi yo ki te byennere. Ou menm ki ap gade m la a, mwen panse ke ou ta anvi konn yon pakèt bagay sou mizik. Ebyen nou la jodi a pou n prezante w premye ribrik emisyon sa a ki rele Mizik se lavi. Enben, mwen menm, sèvitè w, Pwofesè Palmer, mwen la pou m ba w tout enfòmasyon sa yo e m pral pataje anpil bagay avèk ou paske mwen gen anpil bagay nan djakout mwen pou ou e s on emisyon m pral di w w ap aprann anpil, anpil, anpil avèk nou. Pou nou kapab kòmanse, nou pral di ke nou pa ka fè kokennchenn travay sa pou kont nou. Enben, nou deside kòmanse jodi a ansanm avèk yon potorik, yon potorik gason, yon potorik gwo gason pou n di k ap bay anpil, anpil, anpil jarèt nan kominote ayisyèn nan. Nou pral prezante w li pou nou kapab aprann anpil bagay sou kòman mizik ka ede w rive. Nou pral pale sou yon tèm ki enpòtan. Pataje live la ansanm avèk zanmi w, frè w, sè w ki nan 4 kwen mond lan pou l konnen valè mizik genyen. Mwen ankouraje w bay emisyon sa ti tan an pou w konnen kòman ou kapab ede zanmi w, frè w e kominote ayisyèn nan grandi avèk mizik. Nou genyen, jan n t di talè a, yon potorik gason nou genyen avèk nou jodi a pou n kòmanse emisyon sa, se Mesye Evans Gabeau, ke nou pral prezante w, ki mentnan yon eleman enpòtan nan Haiti Education Network, ki pral prezante nou yon pakèt eleman enpòtan ke nou dwe pran an koz pou nou kapab pale de kòman w ka rive lwen nan mizik lan, kòman w ka fè siksè avèk mizik lan. Donk, m ap prezante nou mesye sila ki se mesye Evans Gabeau ke n ap prezante nou jodi a. Bonswa mesye Evans Gabeau, kòman nou ye? Bonswa enjenyè Falmer, bonswa pwofesè, konpozitè, e atis. Nou kontan deske nou la e apremidi a. E kòm nou konnen, non mwen se Evens Gabeau, se youn nan fondatè IFSI, Immigrant Family Services Institute, e ke nou kowòdone Haiti Education Network. Haiti Education Network, kisa ke l ye? Se yon enstitisyon ki fòme de volontè ki soti nan IFSI, ki ap sipòte edikasyon an Ayiti. Edikasyon an Ayiti, se 4 nivo, nivo akademik, nivo pwofesyonèl, nivo atistik e nivo spò. Donk, jodi a nou kontan deske nou ansanm avèk ou, Enjenyè Palmer, pou nou pale sitou de mizik, paske nou konnen mizik ka ouvri anpil pòt. Anpil pòt ka ouvri avèk mizik e ou fè eksperyans la, m fè eksperyans sa, e nou se, ant parantèz, yon mizisyen, e nou pa pwofese l dirèkteman, se yonn nan bagay ke nou gen pou nou pale nan emisyon an, kote ke mizik, se pa sèlman pèfòme, men mizik gen plis bagay ladan l. Mwen di w mèsi. E sa nou sot tande la, mezanmi, nou wè ke nou genyen yon òganizasyon ki la ki pou ede mizik lan kapab vanse. E fòk nou di tou ke IFSI USA se yon gwo òganizasyon k ap bay jarèt a Haiti Education Network pou kapab mentnan kolabore e pote kole pou mentnan emisyon sa ka rive lwen e pou nou kapab ede kominote ayisyèn nan avanse avèk sa yo rele mizik. Yon zouti mwen menm m ka viv, m ka di nou ke m viv de li, mwen kapab di nou ke anpil lòt moun viv de mizik, e poukisa ou menm tou ou pa ka fè l? Poukisa ou menm tou ou pa gen opòtinite a tou? Poukisa? Enben nou pral pale de eleman sa yo avèk kòlèg nou, Mesye Gabo, e nou pral eseye wè anpil, anpil eleman enpòtan. Èske on moun ki la ou kapab di m ki tèm jodi a ankò? Ah! M panse ke w ka gentan bliye, ou menm ki sonje, felisitasyon! Enben nou te di se ak mizik anpil pòt ka ouvri. Èske w panse sa vre Mesye Gabo? Èske se sa n di an se vre? Èske w dakò? Nou fè esperyans la. Nou fè esperyans la kote nou wè sa mizik fè. Premyèman, pou mwen menm pèsonèlman, tout antrepriz ke m genyen, se avèk mizik ke l kòmanse. An Ayiti, nou genyen Adaf Info, Adaf Tech, ke nou te mete sou pye, ki te gen anpil siksè nan Pòtoprens. Se mizik ki te kòmanse l. Lè nou te kòman, lè nou te fenk soti nan high school, nan apre bakaloreya, se mizik ki te kòmanse anvan nou te fè kou pwofesyonèl. Nou vini Etazini, se menm bagay la. Nou kòmanse avèk YoFest, yon òganizasyon ki te prèske esansyèlman mizik a sèt epòk. Donk se ak mizik. IFSI, nou kòmanse tou avèk mizik. Nou kòmanse avèk mizik, e kote timoun nou yo ki jwe mizik, yo te kòmanse ap ansenye lòt moun, e mwen menm m te ap ansenye lòt moun. Nou kòmanse avèk mizik, apre sa nou pase nan after school, apre sa nou pase nan kesyon imigrasyon, men mizik nan baz tout sa n ap fè. E jiska prezan, pou yo prezante IFSI, IFSI, nenpòt ki kote w ale, trè souvan, se plis mizik la yo wè avan. Paske timoun yo jwe, tout moun kontan, pwofesè jwe, yo kontan. Donk mizik la, se vrèman yon motè li ye pou IFSI. E yo di tou, mizik ka fè w antre kote w pa t panse antre, kote w pa t imajine antre. Mwen menm antanke mizisyen, m ka di nou sa, mwen avèk mizik rantre nan anpil gwo òganizasyon pou m jwe, e sa te vin ouvri anpil pòt pou mwen. Ou imajine w ke zouti sa a, ou ta anvi fè yon lòt bagay nan vi w, enben mizik lan se yon eleman k ka fè w kòmanse pou fè li. Mwen, yo rele m enjenyè Palmè, yo rele m pwofesè Palmè, men pou m te etidye jeni enfòmatik, mwen te fè l avèk mizik. E lè m di m ta renmen etidye jeni enfòmatik, m sonje papa m di m konsa, a bagay sa m p ap ka peye l pou ou non, paske m pa ka jere tout bagay sa. Oh wi. Enben, de se fè, mwen di konsa, ou pa bezwen enkyete w papi. Mwen pral etidye mizik e m ap etidye jeni enfòmatik, m ap peye l avèk mizik lan. E mesye Gabo, bagay la fèt vre, aprè 4 an etid, mwen arive etidye jeni enfòmatik, men avèk mizik kòm zouti. Donk, ou menm, ou ka fè l tou. Donk, objektif emisyon jodi an, jan nou di, n ap raple pou moun ki fenk monte yo, ke n ap pale de enpòtans mizik. Nou di ke ak mizik, anpil pòt ka louvri. Ou ka rive lwen, ou ka fè siksè avèk mizik. Èske w kwè sa? Enben wi! Men an menm tan tou, m t ap reflechi Mesye Gabo, pou n di yon peyi pa egzanp tankou Ayiti, èske peyi sa pa ka anpeche yon moun fè siksè nan mizik? Ou panse sa? E i tèlman pi fasil avèk mizik pou gen siksè prèske nenpòt kisa. E pa egzanp, m gen timoun pa m yo, y ale nan lekòl prive ki trè trè chè akoz de mizik. Paske lekòl sa yo, yo genyen òkès, yo konn bezwen yon tchelis, yon moun ki jwe tchelo. Donk se pitit ou pa konn jwe, donk yo pran timoun ou akoz de mizik la. Se prèske menm kategori avèk spò. Lè ou bon ladan l, tout moun bezwen w. Kolèj se menm bagay la. Si w bon nan mizik, w ap rantre nan kolèj trè fasilman paske kolèj yo trè souvan genyen òkès nan yo. Yo bezwen moun ki gen, ki montre leadership. Pa egzanp, nou gen pitit gason nou an, li nan kolèj, yonn nan bagay ki pèmèt ke li rantre pi fasil nan kolèj la, se mizik la. Yo menm mande l videyo kote l ap ansenye mizik, sa montre leadership li, sa montre kapasite ke l genyen. E gen anpil eleman nan lavi a pou w genyen, mizik ede w gen yo pi fasilman. Donk se sa k fè mizik la ekstrèmman enpòtan. Mizik la ekstrèmman enpòtan mezanmi. Ou etidye mizik, men li ka fè w etidye yon lòt bagay. Li ka fè w achte yon bagay ou pa t panse achte, paske ou devlope talan w. Mizik lan vrèman enpòtan. Ke se swa kote w ye, ou an Ayiti, ou an pwovens an Ayiti, ou nan kapital lan, ke se swa kote w ye, mizik lan, si w kwè nan sa w ap fè a, ou ka rive menm jan avè m, menm jan avèk mesye Gabo, ou ka avanse. Yon lòt ti kesyon ankò m te genyen, mesye Gabo. Èske tout moun ka aprann mizik? Si moun nan genyen 5 an, 15 an, 30 an, 50 an, li pa t gen tan, li te di w li pa t ko janm ka aprann mizik. Èske ou panse moun sa ka aprann mizik? Gen anpil aspè nan mizik la. Ok. E gen aspè pou al pèfòme a wo nivo. Yon pwofesyonèl ki gen pou jwe a wo nivo. Ok. Gon laj ou rive, l ap trè difisil pou w rantre nan konpetisyon an. Se menm jan avèk spò, gon laj ou rive nan spò a, ou pa ka ap di ou gen 45 an, epi ou di w ap al jwe baskètbòl pou w al jwe nan NBA. Li prèske enposib. Men sepandan, ou ka toujou aprann li si w renmen l pou w kapab pastan w. Pa egzanp, nou gen dè elèv ki nan IFSI a la, ki vini, yo di yo bezwen jwe l sèlman pou yo kab jwe l lakay yo, pou yo kab jwe ak fanmi yo. Yo bezwen kèlke akò nan gita la, pou yo ka chante, akonpaye tèt yo, oubyen pou akonpaye yon lòt moun. Donk, pa gen yon laj vrèman ke w oblije genyen pou aprann mizik. Ou ka aprann li a nenpòt ki laj. Tout moun ale nan vitès ke yo kapab. Gen anpil moun ki panse fò ale vit. Pa gen kesyon ale vit. I sèlman mande pou pasyon w ladan l. Èske w renmen l? Èske w vle fè l? A se moman la, nenpòt ki laj, nenpòt ki kondisyon, ou kapab aprann mizik. Se trè byen. Donk, nou konprann la tou, mezanmi, ke mizik, si w gen 60 an, ou ka aprann li pou byennèt ou. Ou ka aprann li pou fè tèt ou plezi. E lè w vini, n ap di w byenvini ou ka aprann li. Pa okipe moun k ap di w konsa, ou pa ka aprann mizik ankò, mizik se bagay timoun, ou pa kapab. Non, w ap kapab vini e w ap kapab fè tèt ou plezi pou w avanse a mizik lan. Donk, mizik se yon terapi li ye. Mizik ede w grandi. Mizik ede w kenbe byennèt ou. Donk, mwen ankouraje tout moun, ou menm ke se swa w gen 50 an, 40 an, 30 an, aprann mizik. Se yon zouti li ye pou byennèt ou, se yon zouti li ye pou richès ou, se yon zouti li ye pou w kapab fè siksè. Epi nou ta pral di tou, yon moun ki pa konn li nan liv tankou analfabèt, yo di èske ou kwè moun sa ka aprann mizik tou? Mizik se yon langaj li ye pou kont pa l. Se yon lòt langaj li ye. Se yon lòt langaj. Sa vle di ke ou pa bezwen pale yon lòt lang pou pale yon lang. Ok, wi, wi. Donk sa vle di ke yon moun ki pale kreyòl, li pale kreyòl. Donk mizik, yon moun ka jwe mizik, ka pèfòme nan mizik, san menm li pa konn li, san ke li pa konn ekri, e nòmalman. Sa ki vin rive, se ke ekspresyon mizikal la, se yon lòt nivo ke li ye. Se yon siy ke ki montre ki sa w santi emosyonèlman. Se sa k fè gen anpil moun ki panse mizik se talan sèlman ke li ye. Li pa talan sèlman, se yon ar ke li ye. Lè w nan ar, ou pa, se pa kòmsi, si w ale pi vit, ou ka jwe gam, ou ka, non, sa yo se de talan ke moun ki vrèman entelijan ka fè, men sepandan, yon moun gen dwa sèlman chante, jan l chante a sèlman, fason ke l eksprime l la, fè moun santi ke se yon lòt nivo ke li ye. Se yon lòt nivo. Sa vle di, nou konnen ke gen anpil atis tou, nou tou, ki arive fè mizik ki pa t konn li, paran yo pa t konn li. Sa vle di ke ou menm ki ta nan yon pwovens w ap koute m, ou menm ki gen difikilte pou li nan liv, ou ka yon gwo entelektyèl nan mizik, padon, pou w kapab aprann yon pakèt bagay. Paske, menm avèg aprann mizik. Sa vle di se yon langaj inivèsèl, se yon langaj ki espesyal aprantisaj mizik lan ye. E si n ap di sa tou, mentnan, èske yon moun ta sipoze gen enstriman? Nou konnen ke enstriman vann chè pou moun aprann mizik, mesye Gabo. Kòman w wè bagay sa a, menm pou yon ti peyi tankou Ayiti, pa egzanp, pou yon moun aprann mizik, si l pa gen enstriman, kòman l ap fè rive menm? Ok, mizik la se anndan moun nan ke l ye. Anpil moun pa reyalize ke mizik se pa enstriman ki fè mizik la. E se sa k fè menm Mozart, ou konnen nan tan lontan, enstriman pa te yon bagay ki te fasil. E lè yo wè Mozart pran enstriman an, l ap jwe l, premyè fwa ke l pran l, l ap jwe l, tout moun etone. Paske mizik la te anndan l. Mizik la, li te, se menm jan avèk ti gason an Ayiti, lè y ap kondwi machin, y ap pase vitès, y ap dis, y ap dat. Yo poko manyen machin nan, men yo konn kondwi deja. Premye jou yo manyen machin nan, epi y al avè l paske yo tèlman enterese ladan l, yo aprann li. Se si ke si w gen enstriman ou ka ale pi vit. Wi, ou ka ale pi vit. Men si ou bezwen aprann mizik, se sa k fè nou te vini avèk teyori sa a, enjenyè Palmer, ke ou ka reve mizik la. Ou ka reve l. Ou ka dream. Wi. Ou ap dòmi, ou wè w ap jwe enstriman. Wi. Ou wè pozisyon yo. Wi. Ou wè, tande son yo. Donk a se moman la, se tann w ap tann sèlman yon gwo enstriman nan men w pou ou ka eklate. Men tout deja anndan w deja. E san pou m pa koupe pawòl ou, lè n t ap pale de dream learning nan, reve mizik lan tou, nou vin wè ke gen yon lòt kategori ke yo pale tou, ki rele fake learning. Sa vle di ke yon timoun ka desine yon pyano sou yon fèy papye, men depi l motive l ap aprann wi. L ap aprann, e sa te rive avèk Handel. Lè yo bezwen, lè yo bezwen, lè li te bezwen aprann mizik, li nan vwayaj, papa l nan vwayaj, yo pa ka jwenn pyano, yo desine kibòd la, epi l ap fè tout pozisyon yo, l ap jwe enstriman san li pa gon enstriman reyèl, li menm tande l, paske ke si w ap monte yon gam, w ap di do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, ou ka ap jwe l, ou tande l, epi lè w rive, ou fè l. Sa te rive m lè m te piti. Lè m te piti, m pa nan menm epòk avè w. Nan epòk ou a. Tande wi mezanmi, tande, gwo bagay k ap pale la wi. Lè, nan epòk ou, kibòd te deja alamòd. Nan epòk mwen, prèske pa t gen kibòd. Se nan legliz ki gen enstriman, e yo pa vle w manyen enstriman an. Donk, sa m te ka premye fè tèt mwen e achte, se yon ti pyanika. W aprann li yon men, w aprann lòt men, lè w rive devan pwofesè a pou mete de men yo ansanm. Sètadi, ou pa gen opòtinite, ou pa genyen posiblite pou w kapab genyen enstriman an, men ou fè tèt ou travay. Ou fè tèt ou travay. Pou w kapab jwe enstriman an, e lè w vin jwenn enstriman an kounye a la, li fasil. E pwofesè a te tèlman renmen m, li di m, lè m pa ka peye, li di m pa bezwen peye, vin aprann mizik. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke nou gen yon pwogram pou nou kapab eseye wè kòman nou kapab devlope mizik la plis ann Ayiti. Pou ke moun ki enterese tout bon yo, moun ki devwe, moun ki pasyone yo, moun ki vle reyèlman aprann mizik, kapab aprann li. E apre sa, lè w montre tout zèl sa pou mizik, non pou pwofesè, m pa kwè gen yon pwofesè k ap wè yon elèv tèlman enterese nan mizik pou l pa ba l yon enstriman, pou l pa chache yon enstriman pou li. Donk sa vle di ke nenpòt ni moun ki bezwen enstriman, l ap ka jwenn enstriman si reyèlman li pasyone pa rapò a sa l ap fè a. Yes. E pou m ka ale nan yon lòt pati ansanm avèk nou mezanmi, ban m di nou sa, mwen n ap gade la a, mwen gen pyano m lè m vin gen 20 tan. E nou konnen, nou panse ke pyano m te genyen l depi lè m te piti. E sou tab m te konn ap met dwèt mwen konsa pou m te imajine, pou m te santi nòt yo nan dwèt mwen. Enben, nou wè ke nou menm, ou ka fè l tou. Ou kapab rive lwen, jan mesye Gabo di w la, pou w kapab rive nan mizik lan, pou fè richès ou. Sa n ap di nou an enpòtan, entegre e Haiti Education Network la pou sa, pou nou ede w avanse. Men gon lòt bagay nou pral di nou ki enpòtan e m pral mande mesye Gabo, m pral fè kesyon an. Yo renmen di ke fi gen enstriman pa l, gason ka jwe tèl enstriman, fi ka jwe tèl enstriman, batri pa fèt pou fi, paske li, fi an pa gen fòs, li pa ka jwe twonpèt. Èske, èske w kwè nan sa vre? Petèt se youn nan domèn kote ke pa gen diskriminasyon reyèl. Ok. Pa gen diskriminasyon reyèl. Trè souvan, diskriminasyon yo konn fè nan lòt domèn yo, se pa rapò a fòs. Yes. Men nan mizik la, se pa fòs ou ki detèmine siksè ou. E si nan spò, pa egzanp, si w ap jwe foutbòl ameriken, si w mete yon fi e avèk yon nèg ki 6 7, 6 9, l ap trè difisil pou w jwenn yon fi ki wotè sa, ki gwosè sa, eksetera. Men sepandan nan mizik, pa gen diskriminasyon. E se sa k fè li enpòtan pou nou konnen, pou nou pa bòne timoun nou yo. Lè l enterese nan yon bagay, lè l vle yon bagay, paske sa ki motè lavi nou, se pasyon nou. Lè w pasyone pa yon bagay, li fasil pou rive. Lè w pa pasyone, li difisil. Timoun pou l aprann ni lekòl, ni nan yon metye, depi l pasyone de li, li fasil pou li pou l kapab rive ladan l. Men si ke ou bloke l, ou detwi richès ke l gen anndan l lan. Nou tande sa? Ou detwi sa ke li genyen anndan l lan ki kapab fè valè li. E se sa k fè li menm pi fasil kounye a, sitou peyi nou an gen anpil difikilte ladan l. Si yon moun gen yon gita pa egzanp, li pa bezwen kouran pou l jwe gita li. Li nan fè nwa, l ap ka jwe gita li. Li pa bezwen kouran pou l jwe twonpèt, saksofòn, nenpòt. Donk, nou gen okazyon pou timoun yo kapab non sèlman fè l yon pasyon, yon pas de tan, men ki kapab yon mwayen ekonomik pou li. Paske nan nenpòt ki peyi ou ale, langaj sa, depi ou rive, ou pa bezwen pè, tout moun ap konprann. Tout moun jisyen. Ou p ap ret atè. Ou p ap ret atè. Ou p ap ret atè paske se yon langaj ki inivèsèl. Kote ou pase, yo ba w patisyon li, patisyon, ou kòmanse jwe mizik, yo pa bezwen konnen si w te pale anglè, fransè, kreyòl, espanyòl, se mizik w ap jwe, yo ba w patisyon, yo tande epi w jwe. Donk se yon gwo opòtinite. E nou gen, m panse ou gen sa nan plan w, enjenyè Palmer, pou nou envite jèn ki antre isit yo, ki jwenn bous ki antre isi yo, e k ap pèfòme byen isit, e ki pèfòme menm pi byen paske pase anpil lòt moun ki gen anpil gwo tit ann Ayiti, kankou doktè, enjenyè, avoka. Paske isit, ou jwenn yon pakèt avoka, lè yo rive isit, li trè difisil, paske se langaj pou w pale a, fò w pale anglè pou. E se pa menm lwa yo. Se pa menm lwa yo. E menm kan se ta menm lwa, ou p ap ka pale lwa, ou p ap ka defann pèsonn, paske ou pa pale langaj la, li difisil. Men si se mizik, li fasil. Nenpòt ki kote ou rive, gig pa bò isit, moun fè li. Nan legliz, se mizik, nan bal, nan sinema, toupatou kote ou pase. Se sa k fè m kontan e tit emisyon an, mizik se lavi. Mizik se lavi. Kote ou pase, w ap jwenn li. Nan lekòl, nan inivèsite, nan legliz, deyò, nan kanaval, nenpòt ki kote w ap jwenn mizik. Se sa k fè li enpòtan, depi timoun nan tou piti, ou ba l opòtinite pou l deplwaye kapasite mizikal li. Trè byen. E ban m di nou sa tou mezanmi, anpil nan nou panse pou w ka mizisyen fòk w al jwe nan pwogram, fòk ou se pwofesè. Ban m di nou jodi a, mizik evolye, mizik grandi. Nou wè nou gen anpil mizik sou telefòn nou, enben gwo konpayi tankou Samsung, e iPhone yo, anpil gwo konpayi tankou LG, yo pran mizisyen, rekrite yo pou yo fè ti mizik ki gen sou telefòn nou yo lè telefòn nou sonnen, pou kapab mentnan gen anpil repètwa mizik. Sa vle di ke mizik lan, li pa sèlman pou yon mayestwo, li pa sèlman pou pwofesè, li tou pou ou menm ki se yon moun ki pasyone de teknoloji, li pou ou menm tou, pou yon moun ki renmen pran swen moun, gen mizik pou terapi tou. Sa vle di ke se yon kokenn chenn domèn ke mizik lan vin ye. E sa k fè jodi an, lontan yo te konn di, yo te konn di mesye Gabon ti definisyon, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Men non, bagay la vin chanje jodi an paske mizik li non sèlman yon art, men l se yon syans tou. Sa vle di ke mizik lan yo vin di w kounye a c'est l'art d'arranger et d'ordonner les sons et les silences au cours du temps. Ou ka fè anpil bagay avèk son an, ou ka fè anpil bagay avèk silans lan, ou ka fè anpil bagay avèk tan an. 3 eleman sa yo fè w kapab mentnan eksplwate anpil eleman nan lanati. Sa vle di nou menm nou envite w antre, aprann, antre nan òganizasyon, antre nan yon lekòl mizik, eseye fè eksperyans lan, w a ban m nouvèl. Enben, an nou kontinye, Mesye Gabo. Gon kesyon enpòtan, gon tabou ke yo konn ap di, mentnan, depi moun nan al nan mizik, li otomatikman, li vakabon, li pa yon entelektyèl ankò. Èske se vre, mezanmi? Nou konnen ke mizik, li eveye emosyon moun anpil. E se sa k fè moun ki nan mizik yo plis sansib an jeneral ke moun ki pa nan mizik. Paske moun ki nan mizik la, li sansib a son, li sansib a tonasyon, li sansib a nòt, a ritm, eksetera. Donk ki vin fè ke moun sa yo bokou pli atire moun sou yo an jeneral ke lòt moun. Se sa k fè si yon moun mizisyen tou, se vre fò ou kapab jere emosyon ou, fò ou kapab jere santiman ou, se sa, e la li ka ba w pwoblèm, paske nou konnen ke tout moun, mizisyen son star ke li ye. Son star, E piske moun nan son star ke li ye, tout l atire anpil moun sou li. Se sa k fè, fè yon moun, lè w mizisyen, pou jere emosyon ou, pou konnen ke le fè ke w ap jwe nan legliz, tout moun ap gade w, m sonje lè m t ap jwe nan legliz, se sa k fè anpil moun te konnen mwen, paske m t ap jwe nan legliz, lè pou nou te kòmanse lekòl pwofesyonèl, li fasil paske tout moun konnen nou, tout moun vini nan lekòl nou. Donk, men sepandan, e fò w ka jere sa. Se sa k fè, genyen plizyè nivo o nivo, nan domèn mizik la. Gen moun ki itilize l kòm syans, gen moun ki itilize l kòm sistèm emosyon, pèfòmans, e kote ou bezwen sansib a li menm, kote lè w nan mizik, ou devlope, pa egzanp, menm si pou aprann yon quarter note, yon uityèm de note, fò matematik la la, pou ka fè rit la, pou konnen se un quart ladan l, un huitième ladan l. Ou gen tan, timoun nan gen 5 an, fò l deja konprann sa yo rele fraksyon. Se bèt n ap kòman nou kòmanse pran bèt yo la wi. Sa vle di mezanmi nou pa ka chita, nou pa ka chita. Toujou swiv emisyon sa. Jodi an se premye, nou te wè, nou gentan di anpil bagay la. Sa se twòkèt la, nou konn rès mo a wi, chay la dèyè, chay la dèyè. Sa vle di se trè trè enpòtan. Gen anpil aspè ladan l. Se sa k fè lè ou mizisyen, fò w jere emosyon w, fò w jere kantite moun k ap vin sou ou. Se sa k fè gen anpil, se pa sèlman mizik, yon star nan foutbòl, baskètbòl, nan nenpòt ki domèn ke l ye a, li gen tandans atire anpil moun sou li. Si l gason, anpil fi ap vin abòde l. Donk fò w fè atansyon. Sa vle di mizisyen an pa ka pa disipline. Disiplin nan enpòtan. Fò w disipline, se sa ou ka pèdi richès pa w la. Richès ou, li ka mennen w wo, men si w itilize l mal, kounye la, ou kapab tonbe a la graba. Se sa k fè gen anpil moun ki te byen wo nan mizik la, epi nan fen vi yo, yo vin pa anyen paske yo pa metrize don an, yo pa metrize. E menm lajan yon moun gen, si yon moun gen nan bòlèt jodi a, si w pa jere lajan an, w ap pèdi l. Don an la se vre, kapasite a la se vre, men fò w jere l. Se trè byen. Mentnan, èske w panse si Ayiti ta gen yon bon sistèm edikasyon mizikal, nou t ap gen mwens delenkans e nou t ap gen yon lòt Ayiti? Èske w panse sa? Goal nou nan Haiti Education Network se itilize mizik la kankou yon machandiz ke w ka ekspòte. Yon machandiz ke w ka ofri moun, ki ka atire moun, ki ka fè moun vini. Anpil moun pa reyalize ke ou pa bezwen anpil moun vrèman an Ayiti ki pou sove Ayiti. Si w gen yon Michael Jackson, ou bon. Paske Michael Jackson, yo oblije fèmen pòt pou li an Almay. Paske tèlman lè l ap vin jwe, tout moun vin nan show a, yo pot anpil lajan. Donk sa vle di ke nou konnen sa ki fèt nan la Jamayik. Wi, wi, wi. Avèk mizik. Wi, ou gen gran, gran pyonye Bob Marley. Bob Marley. Menm an Ayiti, nou konnen sa mizik fè pou nou. Lè n ap pale de 70, lè n ap pale de Tropicana, Wi, menm Ozetazini, menm Ozetazini, e Wyclef te vin monte valè ayisyen lè l kòmanse ap monte drapo ayisyen chak kote l ap pral jwe. Trè byen. Donk sa vle di ke si w gen anpil moun ki fò nan mizik, ou vin gen respè. Moun vin ou konnen ki moun ou ye e ou kapab pi fasilman fè yo konn Ayiti avèk spò, avèk mizik, ke nenpòt ki lòt bagay. Pa egzanp, yon moun gen dwa fò nan matematik an Ayiti. Wi. Men sepandan, ou pa gen opòtinite pou fè konnen ke w fò nan matematik. Anvan pou yo konnen w se yon jeni nan matematik, ou gen dwa mouri, tout vi w yo pa janm konnen si w gen valè sa. Gen anpil jeni ki fèt an Ayiti nan nivo akademik. Men yo toufe. Men mizik la, li pa fasil pou etoufe l. Yes. Paske w sonje Nat King Cole, li menm, li t ap fè background kòm chantè. Men tout moun tande son an, yo di non, se pa moun sa k ap chante a ki devan la. Yo tande yon vwa, yo di kiyès li ye? Jiskaske li vin parèt, epi li vin vrèman montre kòman moun ka chante byen. E pitit fi l tou, Natalie Cole, nou sonje vin pote anpil, anpil, anpil nouvote nan mizik djaz lan tou. Sitou se te moman nwa t ap soufri anpil, yo pa t bay nwa valè. Djaz la se yonn nan eleman blues, djaz, mizik an jeneral. Nwa Ozetazini, se mizik ki te premye ba yo plis valè. Apre sa, spò a vini apre. Men sepandan, mizik la, depi sou nan plantasyon kote yo te ye a, lè y ap chante, lè y ap chante, se sa k fè mizik amerikèn nan ekstraòdinè paske gen anpil ekspresyon. Anpil ekspresyon. Anpil ekspresyon lè y ap chante, lè y ap jwe, ou santi ke moun sa yo viv totalman sa y ap fè a. E se te yon fason pou yo te kominike antre yo tou, pou blan yo pa t konprann yo, di lè nwa yo te konn ap fè mizik antre yo, chan ap chante yo, jan yo itilize pyòch, yo te konn ap fouye twou, se te yon fason pou yo te kominike antre yo. E se yon bagay ki ekstraòdinè. Djaz la, lè yo vin konnen kisa djaz la ye, e jiska prezan gen anpil moun ki gon ti jan pa menm konprann djaz la, men lè yo vin reyalize kisa li ye, yo vin kopye l. Se sa k fè Elvis Presley, se mizik nwa yo li pran ki fè l rive kote l rive a. Ou konprann? Donk sa vle di ke an Ayiti, nou gen de richès enòm. Nou gen de rit enòm. Nou gen anpil rit, m panse w ap vin avèk yo, se domèn ou, w ap vin avèk yo pou moun konprann kòman nou ka itilize mizik kòm yon anbasadè. Pou mizik la, se yon koulwa ke l ye pou ekspoze sa nou ye. Ekspoze sa nou ye. Donk, mezanmi, nou gentan wè ke sa k pral pale yo, se yon ti virgil nou prezante nou jodi a sèlman. N ap gen pou n genyen lòt envite. Mwen menm m ap pote anpil nan djakout mwen pou ou. Ou menm ki ta anvi aprann mizik, li pa twò ta. ou ka kontakte nou. Ou ka antre nan yon lekòl mizik. Nou ka ede w, ou menm ki mizisyen, pou w kapab rive pi lwen. Anpil nan nou ki ta renmen rantre nan inivèsite, Haiti Education Network ap la pou ou tou, paske nou la pou n sipòte w, pou n kapab ede w avanse. E jan Mesye Gabo sot di nou, nou wè ke mentnan Haiti Education Network ap wè kòman li kapab bay yon lòt leadership a mizik lan an Ayiti. Mizik enpòtan anpil. Ou kapab fè anpil bagay avèk mizik. Donk, Haiti Education Network, li genyen sèlman pwofesè oubyen l ap sipòte tou si yon moun ta bezwen antre nan inivèsite nan yon lòt peyi, èske li kapab kontakte Haiti Education Network? Fon ti pale nou plis de kisa n ap ba nou kòm sipò avèk edikasyon nan Haiti Education Network, Mesye Gabo. Ok. An jeneral, n ap sipòte, kòm nou te di l, nan domèn akademik, nan domèn pwofesyonèl, nan domèn espòtif, ke nou poko kòmanse vrèman, avèk domèn mizikal. Nou konnen ke anpil nan jèn ki rantre isi yo, se akoz de mizik ki fè yo rantre. E n ap pral gen pou nou prezante yo e nan emisyon an pou moun kapab wè kisa yo fè e yo menm kisa yo ka fè pou yo kapab vin etidye isit. E pafwa se pa menm mizik ou bezwen vin etidye. Men lefè ke w konn mizik, sa ap fè ke inivèsite a gon gwo mizisyen ki kapab ede fè seksyon mizikal lekòl la grandi. Donk sa vle di ke n ap mete anpil javlon sou pye pou ede nou. Donk sa vle di ke n ap mete yon sistèm ki pou pèmèt ke ou menm ki bezwen vin etidye pa bò isit, Kisa w ka fè? Ki etap pou w swiv? Kòman ou kapab fè sa? N ap ouvri pòt la afen ke w kapab gen mwayen pou w kapab fè sa. Trè byen, trè byen. Mezanmi nou tande, nou tande. Emisyon Mizik se lavi, se tout sa yo nou pote pou ou. Nou pote enfòmasyon, nou pote sipò, nou pote tout sa w bezwen pou kapab ede w avanse nan mizik lan, pou kapab fè siksè, pou l ka yon zouti enpòtan nan men w. Ou ka yon anbasadè, ou ka yon lidè, ou ka yon gwo pwofesè mizik, ou ka yon gwo atis. Se jis dabò kwè nan rèv ou epi n ap ba w jarèt, nou la pou n ede w avanse. Jodi a, emisyon an pral bout, men avan nou bout, an nou di mèsi avèk gwo potorik gason Mesye Gabo ki te la avèk nou. Mèsi anpil anpil. Mèsi Palmer. Mezanmi, nou aprann anpil jodi a. E se gras avèk Mesye Gabo ki te avèk nou kòm envite espesyal, direktè responsab Haiti Education Network, avèk kòlèg kowòdonatè e direktè IFSI USA, ki te pote anpil, anpil, anpil bon bèt pou nou. Mwen rete kwè nou satisfè e nou pral fè live la mache. Pataje l, pataje l. E nou ta renmen wè nan mwa sa pou n gentan gen anpil moun k ap swiv nou paske lè bagay la bon ou pa ka kenbe l pou kont ou, ou pa ka kenbe l pou kont ou non, fòk ou pataje l pou nou wè kòman nou kapab avanse. Byen avan nou ta fèmen jodi a, malerezman nou oblije ale paske lè bagay la bon se pa ti gout ou pran ni, en, donk se konsa bagay la ye. Byen avan, n ap toujou gen yon ti ribrik èske w te konnen pou m ba nou anvan m ale. Èske nou te konnen, mezanmi, lè nou tande yon mizik, Li ka enfliyanse batman kè nou, li ka fè batman kè nou ale pi vit. Anpil moun nou konn wè dèfwa ki sot nan disko, swa yo tonbe de yon kriz kadyak oubyen yo te gen yon pwoblèm, enben se akoz frekans ak tansyon mizik lan ki fè sa. Donk, ou menm, ou, mwen envite w pran swen lè w ap tande yon mizik, depi w santi emosyon w vin depase w, li afekte, ou dwe chanje anbyans, ou dwe tande lòt mizik. Itilize mizik lan pou kapab mete w nan yon sansasyon de byennèt, pou toujou santi w byen. Mizik lan gen anpil pouvwa e li aji sou tout sistèm ou, donk Fè chwa de mizik ou. Fè chwa de mizik w ap tande pou w kapab mentnan yon bon enfliyansè, pou w kapab mentnan yon bon eleman nan sosyete a sitou. Se syantifik Elaine Shaw ki te pote mentnan nouvèl sa, eleman sa pou nou, enfòmasyon sa pou nou. Mwen di w mèsi, mwen di w kenbe la e n ap wè Semèn pwochèn, n ap kontinye vanse, sipòte emisyon an, pataje l otan ke w kapab, paske san ou nou pa ka rive E nou menm tou, nou la pou n ede w rive. Enben, n ap di nou babay, kenbe la, pa lage, on gwo kout salitasyon pou nou tout. Babay, tchaw! Mèsi!